Bonjou, bonswa, fanmi, zanmi YouTube mwen yo. Jodi a, mwen tounen bak ak yon lòt videyo. Jodi a, mwen vin di nou tout sekrè fi pè bay mennaj yo. Tout sekrè fi pè bay mari. Pran poz, n ap tounen talè. Jodi a, mwen vin di nou kèlke sekrè ke fi pa janm renmen pale avèk mennaj yo. Ou menm ki se fi ke gen yon sekrè nan videyo sa, m pa bezwen konnen ki sekrè li ye, di m se verite. Oubyen si w vle pataje sekrè a nan kòmantè a, mwen ap ba w ti chans pou pataje sekrè pa w la. Paske m konnen tout moun gen yon sekrè. Menm si se pa tout sa m pral di yo kanmenm. Ou gen youn tou, pa vre cheri? Enben, nou pral swiv tout videyo a pou n ka di ki sekrè nou pa janm bay. Men premye sekrè m ap ba nou. Ban m di nou. Si se manti, di m manti. M vle tout moun ki gad videyo a, tout moun ki gad videyo a, fè kòmantè. Fi pa janm renmen di gason ki pòz li renmen lè l ap fè bagay. Di m manti, di m manti. Medam yo pa renmen di ki pòz yo renmen lè y ap fonksyone. Èske se vre mesye yo? On gason ki pa janm jwenn yon fi di l sa, m t ap renmen, m t ap kontan pou ekri sa nan kòmantè a pou di m ou pa janm jwenn yon fi di w ki pòz li renmen. Men gen fi k ap di w ki pòz li renmen, men gen ki p ap di w, sa w ba li l ap pran w, men si l fè l mal li ka di ke li pa renmen sa. Renmen sa, li ka di w ke an nou chanje, men li p ap janm di w cheri, men tèl pòz pou ban mwen. On fi ki konn di sa, di m ou konn di men pòz ou renmen. Hey! Boum, on lòt ankò. Fi pa janm renmen di gason konbyen nèg li pase. Sa yo pa janm renmen di sa, se yon sekrè ki pa janm pale. Si moun nan pase yon premye, yon dezyèm, li ka di w se dezyèm. Pafwa tou moun nan di w se dezyèm, ou jis pa konnen nan ki nimewo w ye. Paske fi pa renmen pale de sa menm, konbyen nèg li pase. Gen k ap twouble. Gen fi k ap twouble ki pa kapab di sa vre, konbyen nèg yo pase. Mwen menm mwen konnen, li menm, ou menm ou gen dwa konnen, men li menm tou, li gen dwa pa konnen. Sa m di an, se verite. Biw, mon dòt. Zen pi rèd. Fi pa janm renmen di mennaj yo, men konbyen pitit yo jete pou ex yo. Kòm yo konn di bagay la, men konbyen antèman 100 vèy yo fè. Bon, tout sa vle di yo poko fè l. Wouyy, medam, eskize m. Medam, medam yo di, mwen menm m poko fè bagay sa non. Yo gentan di w premye fwa. Premye fwa wi m ap fè sa, m poko janm fè sa nan vi m. Se ou menm wi k ap fè m fè sa. Manti wi. Yo fè sa pi mal wi. Awa yo gen yon bagay vakabon konn di. Vakabon lè yo konn ou konn retire pitit yo di konsa oo. Lè fèt dè mò pa ka pase bò tou rego. Se gen pawòl wi. Men zen pi rèd biw. Fi pa janm renmen di ki gason ki pèdi l. Ok, fi an ka di w ki gason ki pèdi l wi. Men, pou l di w ki gason ki pèdi l, si l avè w tankou moun ki pèdi l lan, swa li wè l se yon bon ti jèn jan, toujou bon ti jèn jan, oubyen li wè l gen mwayen pase w pou l di w sa. Men, si l konnen nèg ki te pèdi l la se yon bagay, bagay, li p ap di w ki moun ki pèdi l. Oubyen si w te konnen l ta entèl, li gen dwa di w se entèl ki te pèdi l. Men si w pa t konnen, l ap difisil pou l di w konsa, o pou premye epi pou l di w e dènye a k pèdi l. Non, li p ap janm di w kiyès ki pèdi l. Mesye yo, m ap met sekrè medam yo deyò pou nou wi, kenbe la. Di m pawòl yo, ban m sekrè yo. Di m yon lòt koze ankò. Sa gason pa renmen di l fasil tou. Fi pa janm renmen di konbyen fwa li twonpe mennaj li oubyen mari l, sa l genyen. Fi pa janm renmen pale koze sa. Konbyen fwa li twonpe, konbyen fwa. Fi pa pale koze sa menm pou la di, cheri. Vin pale w. Men sa m gen pou m di w jodi a, ou konnen m twonpe w 77 fwa 7 fwa 47. Hey! Si w on fi kanpe, li di w, men konbyen fwa l twonpe w. Bon kreyòl la, jan granmoun yo konn di a, konnen w ap gen nan loto. Si yon fi di w konsa, konbyen fwa li twonpe w. Ok, w ap gen nan loto kanmenm. Veye byen, tande tiraj yo byen. W ap gen nan loto. Piu, men zen pi rèd. Pa janm renmen di mennaj li ke li pi lejè. Ban m di nou, esplike nou byen. Si fi a konnen w konnen l se yon bouzen, jan yo konn di nan bon kreyòl la, fi a ka di w, gade m kite, blablabla, men pa fi pa fasil kanpe pou l di cheri, m te yon bouzen, e m se yon bouzen. Si l di w sa, konnen l fache. Men si l ap pale avè w de reyalite lavi, li pa fasil ap di w konsa. Gen anpil fi ki di sa. M jwenn yon fi ki te di sa, ki te di mari l sa, but se nan joure l te ye avè l. Li di, ou konnen m te bouzen, kounye a m kite bouzen, kounye a w ap di m bouzen. Ok. But sa e nan joure l te ye avè l. Men poko bon reyalite pou l ap di ke cheri m se yon bon bouzen. Sa sanble mal. Cheri m se yon gwo bouzen. Oh my God. Oh Bondye. Medam, men bay sekrè yo non. Kounye a m konnen n ap joure m la wi. N ap di, gad figi madanm nan k ap bay sekrè m yo. M bay yo, fò m bay mesye yo bagay mwen konnen m pou mesye yo. Fi pa janm renmen di konbyen kòb li genyen. M toujou tande y ap di sa. Menm si w wè, si w wè l di w gen tan, konnen l pa gen tan vre. Èske se vre medam? Sa a m vle nou reponn. Èske nou konn di mari nou oubyen mennaj nou konbyen kòb nou genyen? M vle, e tout nèt, oubyen si se yon santim, tout kontwole a, e m konnen gen yon ti voye anba kan, voye anba kanmenm. Fè bagay, lè m rive lakay fò fè bagay avè m, fò pandye m, fò fè tèl bagay, fè tèl jan. Ou sipoze di mari w ke ou anvi fè bagay, ke ou anvi l. Ou dwe di mari w sa. Se pa lè w ap tann li manyen w pou w ap, non. Ou dwe di cheri mwen anvi fè bagay. Enben m pa konnen ki sekrè ankò fi genyen pa renmen di gason. Fi renmen di yo gen règ yo, sa se kach. Tout fi renmen di cheri m gen règ mwen. Espesyalman lè w mande l yon bagay li pa vle. Kisa ankò fi pa vle renmen di gason? Si yon moun konnen yon bagay ke fi pa renmen di gason, m pa di l. Di m, di m kisa li ye, m konnen fi pa renmen di, fi pa renmen di gason konbyen nèg yo pase, fi pa renmen di konbyen pitit yo jete, konbyen fwa yo twonpe, konbyen lajan yo genyen, konbyen nèg yo genyen, ki nèg ki pèdi yo. Mwen m si w konn yon bagay m pa di, fè m konnen, wè m gade w fiks. Si m gen yon bagay mwen pa di, fè m konnen. Pou m ka konnen. Bay tout sa m konnen yo, mwen di yo. Si gon bagay mwen rete m pa di, di m yo. Se la mwen mete fen avèk videyo a. Yon gran mèsi avè w ki pran san w, ki pran tan w, ki gade ti videyo sa. Pa bliye, pataje l avèk tout fi ki gen sou kontak ou, pou yo ka di si se verite oubyen si se pa verite. Epi tou, si w gen yon videyo pou m fè pou ou, yon videyo ou vle m fè de ou pou ou, ou kapab toujou di m ki jan de videyo ou vle mwen fè pou ou. Ok bye se zanmi pa w Molène Estime ki te lakay ou kounye a. N ap rewè nan yon lòt videyo.